Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, se yon militon farsi m vin fè pou nou. Militon farsi a, se yon resèt manman m te konn fè lakay mwen lè m t ap grandi, lè l ap resevwa moun. E pa yon bagay li te konn fè toulèjou. Ok, si gen etranje k ap vini, si gen moun k ap vini, li t ap vle fè yon bagay espesyal, se lè sa a li te konn fè militon farsi a. Ok? Pou kòmanse, nou pran 6 militon, nou bouyi yo. Epi, mwen renmen met yon ti vyann sale. M pa sonje si nou sonje lè n t ap grandi pafwa, lè maten, mwen menm lakay pa m pèsonèlman, yo te konn bouyi bannann, epi yo fè yon ti frikase militon avèk vyann sale, yo met bò bannann nan, e te dejene sa te ye. Ok? E pafwa n te konn di, a, m pa renmen l, men kounye la mwen m vrèman apresye manje sa yo nan granmoun mwen. Kounye a, m vrèman, vrèman apresye yo. Alò, e sa k fè m vle pataje resèt sa yo avè nou. Ok? Ok, pou lè w fin bouyi militon an kounye la, ou retire tout anndan an. Wè l, ou retire l yon fason pou w pa kase po a, pou l pa vini, pou l pa, ou kòmsi w vin fè l tounen yon bòl. Militon an, jan w retire anndan an. Ok, byen bèl, byen bagay. Pran prekosyon, paske l vrèman fasil pou annik foure kiyè a epi pou l antre nan po a pou l chire l. Si po a chire, resèt la p ap bon. Epi kounye a, n kraze militon nou. Kraze, kòmanse kraze militon nou pou nou prepare nou pou nou fè resèt la. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Ok? M ta renmen chak moun k ap gade resèt sa a jodi a pou yo voye l ba yon zanmi yo. Oubyen pou yo di yon zanmi yo gade chanèl la. Epi kounye la, nou pral kòmanse fè frikase a. Ok? Nou kòmanse avèk frikase a, nou mete vyann sale a nan lwil nou. Nou kite l pran bèl ti koulè. Ok. Nou gen dwa koupe yo pi piti wi si nou vle, paske pafwa m koupe yo piti. Youn nan pi gwo dilèm mwen nan lavi, se ke m renmen fè manje, mari m pa renmen manje. Alò, resèt sa se youn nan resèt lè m fè l, mari m toujou manje l. Li toujou, oh, m vrèman renmen lè w fè resèt sa, paske se yon resèt ki byen senp, li lejè, ou ka jis manje de, epi se dine, ou pa bezwen fè lòt bagay, epi resèt la byen bon. Ok? Alò, eseye resèt la pou mwen, tanpri. Paske nou p ap regrèt sa. Sa se yon resèt m ankouraje tout moun al fè. Ou wè, dòdinè, lè m fè yon bagay, m di, oh, ya, moun yo gen dwa jis gade li, yo pran plezi nan gade l, epi yo bon. Men resèt sa, m konseye nou al fè l. Ok, epi fè l, voye imaj ban mwen sou Instagram. Tout moun ki voye imaj ban m sou Instagram, @simplyhaitian, tag mwen, epi m ap mete nou nan story m, nan Instagram. Ok? Kounye la m ap prepare. M mete epis la. Epis la, m ap mete yon link resèt epis la nan deskripsyon an. Paske tout moun ap di mwen, kòman w fè epis ou, kòman w fè epis ou. Alò, m ap mete yon link resèt epis la nan deskripsyon an pou nou. Kounye a, m mete yon ti farin nan frikase a, jis pou ka ba l kò. Paske m pa vle lè m mete l nan po a, pou l ap lage kò l, pou l ap fè dlo. M pa vle l fè dlo. Ok, paske militon se yon bagay ki gen anpil dlo. Si w gade, w ap wè m te fè yon ti koule l tou avan m mete l nan frikase a, paske m pa vle, resèt la pa bon si l gen anpil dlo. Epi si nou vle tou, nou ka ajoute ti piman, nou ka ajoute lòt bagay nou wè li manke. Ok, yon lè m te manje resèt sa kay yon moun tou, men fwa sa se te avèk vyann mouli yo te fè l, yo pa t fè l avèk ekrevis, avèk vyann kochon sale non. Yo te fè l a vyann mouli, li te vrèman bon. Alò, si nou vle eseye l a vyann mouli tou, jis melanje vyann mouli an avèk militon an, anndan militon an, l ap vrèman bon tou. Men preferans pa m, se ekrevis la avèk vyann sale a. M pa konn si se yon bagay santimantal, paske se konsa manman m te fè l, se tou sa k fè m renmen l konsa. Men vyann mouli an bon tou. Ok, alò si gen lòt epis nou renmen ajoute, si nou remake, n ap wè m mete shrimp lan à la dernière minute. Se ekrevis la, à la dernière minute, se paske m pa vle l twò kuit. Lè l twò kuit lan, li retire sou resèt lan. Kòmsi li pa gen menm gou. Lè w pran dan, e pa menm bagay la. Epi avan m mete fas la nan militon yo, m mete yon ti sèl anba. Sa k fè m met ti sèl la, se paske militon an pafwa l konn gen yon ti gou dlo, yon ti gou ki pa vrèman, pou ba l yon ti gou ki pi fò. M ajoute yon ti sèl anba avan m ajoute yo. Kounye a m ap mete fas, m mete fas nan chak bout militon yo ke m te prepare davans lan. Epi kounye la, sa m pral fè, m pral prepare. Gen moun ki jis mete poud pen an, wi, sèlman. Men mwen, mwen renmen melanje pen griye kraze a, mwen renmen melanje li avèk yon ti fwomaj. Ok, epi m ajoute, men sa fèt, sa tou yon ti jan ajoute nan gou a. Ok, epi m ap mete l sou tèt pou ba l bèl koulè. Mwen mete sou tèt chak nan militon farsi yo. Ok. Kounye la, lè m fin mete yo ankò, yon lòt teknik ankò m genyen, m renmen fè, m renmen mete yon ti bè sou tèt chak. Yon ti bè tou piti. Pa yon baton bè, non, m nan sèt bagay la. Yon ti bè tou piti, ou mete sou tèt yo, anvan nou mete yo nan fou a. Epi nou mete l nan fou pou apeprè 25 minit, 400 degre. Epi nou retire yo. Epi se resèt la sa. Epi vwala.